Nou salye tout zanmi ki toujou konekte nou nan 4 kwen mond la, se zanmi w Frè Johnny. N ap prezante w sijè sa ke nou twouve nan 2 Samyèl chapitre 11. Ou ka toujou tonbe, men leve. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Kèlkeswa kote w ye, toujou bat pou prè. Si lanmò ta pase pran w jodi an, oubyen pandan n ap pale la a, pou w konnen ke ou pral rankontre Mèt ou, ki se Jezi Kris. Nan yon lame ka toujou genyen moun, yon sòlda k tonbe. Men pandan gen yon sòlda k tonbe, sa pa vle di lame a kraze pou sa. E le pli souvan, malerezman, fò m di sa, malerezman, nan sektè pwotestan an, lè ke genyen yon sòlda ki tonbe, gon gwoup moun ki toujou rele tèt yo se yo ki pi fò ke tout moun, epi se yo menm ki toujou la pou kapab fin tiye sòlda k tonbe a. Yon enstitisyon k rele lame, lè ke gen yon sòlda k tonbe nan lame a, toujou genyen lòt sòlda ki la, ki vin pran sòlda k tonbe a pou ba l swen, paske sòlda ki vin pran sòlda a, yo toujou konnen yo menm, yo te ka tonbe tou, se sa k fè yo toujou swen aske yo kenbe sòlda a pou yo leve l. Nan 2 Samyèl chapitre 11, David te fè yon krim kont Ouri, li te pran madanm li ki se Batcheba. Men lè pwofèt Natan ta pral repwoche David lòske l te pran madanm frè l, David te rekonèt ke li se yon kriminèl. Pa bliye moun ki chanje se moun ki konsyan de eta yo. Ou p ap ka fè eksplwa nan kèlkeswa domèn w ap evolye si ke w pa konsyan ke ou fèb nan tèl bò. Yon foutbolè nou wè ki fò, lè l sou teren an se pa sèl sou teren an nou wè l fò. Lè l ap antrene deyò teren an, nan antrènman kote ki fèb yo, li aksèpte ke l fèb epi pou l bouche vid lan. Tout kretyen k ap sèvi Bondye, gen moun lajan pa fè l pè. Men depi fanm rive devan l, li ebranle, li tonbe. Gen moun se pa nan fanm li tonbe, men se nan renmen bay manti sou moun. Chak moun dwe konsyan ke w gon pati ke w fèb ladan l. E lòske pa gen moun ki konnen tout bagay, pa gen moun ki mete nan tèt yo yo se Dieu de la terre, sa fè lè gon moun ki bò kote w ki fon erè, yo pa fin tiye moun nan non, men yo met ansanm yo leve l. E se sa k fè chak jou n ap di w, ou ka toujou tonbe, men bat pou leve. E toujou prè pou ede moun ki tonbe a. Lè w ede yon moun ki tonbe, ou ede yon moun leve, sa fè Bondye toujou ba w fòs ou menm lè w nan yon sitiyasyon pou jwenn yon lòt moun ba w lebra pou leve. Pou ki rezon? Chak jou nou konnen nan sektè pwotestan an, Gen nan medam yo k ap tonbe chak jou fè pitit san papa. Gen nan mesye yo tou ki gwo predikatè, jodi a ou tande yon fanm ansent pou yo. Epi pandan ke ou tande fanm sa ansent pou yo a, pastè a tou pran l, li mete l nan yon kwen paske l gon fi ki ansent pou li. Lè gon jèn fi tou ki tonbe ansent pou yon jèn gason, pastè, tout moun legliz kenbe, yo fin tiye l paske l tonbe. Men n ap di w, Aprann ede sa ki tonbe. Bay valè a moun ki tonbe a. M pa vle nou pa valorize moun lè moun nan tonbe. Le pli souvan, nou konn wè pastè a k ap preche devan an. Le pli souvan, lè gen moun ki peche nan asanble a, pastè a konn pran moun sa li mete nan yon kwen, l fin tiye l. Madan pastè a konn pran moun sa l fin tiye l. Dam misyonè konn pran moun sa yo fin tiye l. Men le pli souvan, menm moun k ap rale epe a pou l fin tiye moun nan, si w t ap gade sa l fè li menm, li fè plis ke moun l ap tiye a. Respekte moun Bondye ap itilize. Yon moun Bondye ap itilize, pa bliye se flèch l ap tire nan kan demon. E lòske l ap tire flèch nan kan demon, pa bliye demon p ap kwaze bra pou l ap gade l. Demon an tou l ap tire flèch sou li. E le pli souvan, si moun nan pa gon bon madanm pou pote l sekou lè gon flèch ki tire sou li, pou l pran pou l ede l leve, epi l pral gen espwa, se swa pastè l, swa yon frè legliz li, epi le pli souvan se moun sa ki konn fin tiye moun nan. Oke? Se pa moun ki pa janm peche a ki fò, men se moun ki konnen lè l tonbe pou l leve. Se pa moun k ap vante tèt li, di l gwo sèvitè de Dye ki moun serye, men se moun ki aprann konnen lè l tonbe pou l leve. Se te zanmi w frè Johnny. Mèsi.